Salut tout fanatik nou yo, e nan moman sa se yon plezi pou nou pou n pase bò lakay ou, pou n kapab pataje ansanm avèk nou yon videyo trè ap fè pale anpil nan moman. Donk nou menm nou deside pote opinyon pa nou e nou pral wè tou kòman yon seri de moun bay opinyon pa yo. E jis avan n ap pwofite e salye Joana Production a tout aktè l yo, n ap pwofite salye tou Big Dream Production ki se Rony Love, e n ap pwofite salye tou aktè e Maximum Style Production yo, e nou p ap bliye tou aktè Young Fou du kote de Chili e k ap fè yon mèvèy, k ap fè yon gran travay nan nivo sektè atistik la. N ap salye tou e kameramann nou Ojou Jimmy. Avè w n ap mache, n ap salye Maki. E Maki, nou pa bliye w sou plato platfòm nan. E Debrize tou. Epi nou gen yon pakèt lòt ankò. Si n ta pwofite salye, moman sa twòp, ap twò piti pou n ta salye tout fanatik nou yo. Alò mezanmi, m ap di nou, lè videyo a rive sou nou, pa bliye rann nou ti sèvis sa. Pataje l pou nou avèk kontak nou. Epi pa bliye ba nou pous la, like. Epi si tout fwa ou menm k ap swiv videyo a nan moman an, poko abòne a chanèl la, ou mèt fè sa kounya la menm. Fè sa kounya, yon fason lè videyo yo tonbe sou chanèl la pou w kapab an premye wè videyo. N ap pran poz, n ap vin jwenn nou kounya la menm. Flash! Bon, nou tounen ankò e n ap di nou mezanmi sijè sa ke nan kèlke minit nou pral pataje avè nou. Rete swiv videyo a de kòmansman jiska lafen. Kisa l ye mezanmi an brèf, nou p ap fè twòp pale anpil, se konsènan yon dekrè ki ta vle pase, ou di mwens prezidan Jovenel ta resevwa, ou di mwens li ta vle fè pase nan peyi an, ki se ofisyalize kesyon de masi madi an, jan moun yo di l lan, si n pa ta vle twò vilgè mezanmi, gon kesyon de masi madi, an bon kreyòl, kesyon de masisi, madivin, fò n di li pou tout pou moun yo pa konfonn. Donk, vwala ke bagay sa fè anpil pale e kote yo ta vle di Jovenel ap imite lòt peyi, ou di mwens li ta pran lòd nan men Etazini, e pou l ta kapab ofisyalize kote gason a gason kapab marye e fi a fi kapab marye, sa te fè anpil pale anpil e jiska prezan e sa toujou rete yon sòt de rèv pou yon seri de moun. E nou ta renmen arive jwenn sektè evanjelik lan ki leve kanpe, ki nan wikenn nan la, e ki leve kanpe, ki pran lari, kote k ap pwoteste kont nouvèl sa ke yo ta rive aprann. Men di kote de prezidan Jovenel, li te vle arive fè moun yo kwè piblik lan pou yo pwouve l kote l te ekri sa, eksetera. Bon, egzakteman. Mezanmi, nou pral fè nou gade videyo sa kote yon sitwayen, kote sitwayen sa a, donk gèlè menm misye, gèlè pa ta fin twò kòrèk avèk desizyon sa a ke l ta pran. Ann rete swiv ansanm videyo sa mezanmi. Tal. Pandan se tan, tout masisi kontan yo legalize bagay mouda fon nan peyi a. M pa dakò, m pa ladann. Anvan nou fin pale m de bagay mouda fon nou bezwen legalize, pale m de bagay Petro Caribe a. Pale m èske nou gen yon nouvo lopital. Pale m èske gen pon. Pale m èske larivyè a desann li pa pote peyizan yo ale a tout ti batangran yo. Pale m de bagay sa yo. Bann je chèch. Men Jovenel Moïse pye chèch ou gen sou ou. Si m te ou m ta wont. Je chèch. Jovenel Moïse pye chèch. M wont pou ou. Pitit ou ap viv aletranje, yo gen bon lopital, yo gen bon doktè pou yo ale. Pandansetan ou menm, ou pa soti pou regle anyen pou peyi a, epi kounye a w bezwen vin la pou vin legalize masisi nan figi moun. Nou gen twòp pwoblèm lakay nou pitit, nou pa ka pale de legalizasyon dè mazigwèl. En en, nou pa ladann. Bagay legalizasyon dè mazigwèl dan nòtre peyi nou poko pare, nou gen twòp grangou. En en. Timoun yo pa ka manje, granmoun yo fyèl yo ap pete tèlman bwa pye yo zo, menm jan avè Jovenel pye fen. Kounye a n ap vin di m nou bezwen legalize mouda fon. Pale m de yon bon lopital nou ouvè. Pale m de yon bon bagay nou fè depi dat tan sa yo nou sou pouvwa a. Pa vin pale m de bagay mouda fon, pase mwen menm m p ap pran sa nan men nou. Bann je chèch. Wi, moun yo fè je yo byen chèch kounye a la y ap vin di m ke yo legalize masisi mouda fon. Ki te mele lafyang mwen nou legalize masisi mouda fon? Ki te mele m nou legalize masisi? Se pa bagay sa k enterese m, e pa dat n ap fè masisi. Prezidan nan masisi, pè legliz nan masisi, fo pwofèt nan masisi. Nou pa t bezwen legalize l, nou te mèt kite l jan l ye a la. Tout moun ap fè l anba tab. Nou te ka kontinye fè l anba tab. Kounye a n ap vin di mwen, kounye a kèk la, depi w wè yo vin la y ap vin di w yo bezwen legalize masisi. Kèk lajan wi lòt peyi etranje gentan ofri yo la, yo konnen depi yo legalize bagay masisi madi a la pral gen yon lòt kòb ki pral antre pou yo kase ponyèt pèp la. Enhen, nou pral tande mèvèy. Dènye fwa yo te soti pou yo te fè kanaval masisi madi, nou konn valè lajan. Bon. Mezanmi, jan nou wè l la, jan n tande l la, sitwayen an, se konsa li opine de nouvèl sa a ke tout moun tande l la. An kesyon de masi, madi, masi, eksetera, jan yo di l la. Bon, e nou pral fè nou wè tou, e sektè evanjelik lan, kisa yo menm, ki rapò pa yo, yo bay, ki ideyoloji pa yo. Yon pastè, pandan l t ap preche, ann gade sa sektè evanjelik la, yon pastè, te di li menm. Ozetazini kote n ap viv la la, bestyalite pa legalize. Jiskaprezan, laj majè a 18 an toujou. Pwostitisyon enfantil li pa admi, y ap mete w nan prizon. Sa vle di tout malpwòpwete yo pa ka fè nan lòt peyi yo, sitwayen yo pa dakò, y ap chache yon peyi k pou pran fatra sa yo. Lè yo bezwen fè malpwòpwete sa yo, yo bezwen yon peyi yo ka fè l ki pa twò lwen. Epi yo chwazi pou Ayiti tounen dep, men m di o non de Jezi tonbe djab! Tonbe djab! Endistri sèks, sa yo rele sex trafficking, sèks komèsyal, se yon endistri de apeprè 100 milya de dola par ane. Gen gwo lajan ki vle pou tip de bagay sa yo fèt pou l ka lib de sa l fin pase la. Se pa ayisyen k pral, se gwo blan k pral vin antre, vin kouche ti gason nou yo. A 15 an yo vin kouche ti gason nou yo, vin fè omoseksyalite avè yo, vin fè masisi a jèn ti gason nan peyi Dayiti. Tenten yo pa ka fè nan lòt peyi, y ap vin fè Ayiti tounen depo fatra. M di tonbe dyab! Tonbe dyab! Ayisyen ki tande sa k ap pase la, li pa di w anyen, gon pwoblèm. An verite w gen pwoblèm. An verite, nenpòt pwob, nenpòt kretyen ki tande sa k ap pase a la, ki wè sa k ap pase a, epi sa pa di w anyen. Nenpòt pastè, sa pa di w anyen. Nenpòt evanjelis, sa pa di w anyen. Epi w kontinye ap viv jan m ap viv la. Tandike bestyalite ap entwodui nan peyi Dayiti, pwostitisyon enfantil ap entwodui nan peyi Dayiti, omoseksyalite, ensès ap entwodui, epi sa pa di w anyen. There's something deeply wrong with you. 2 semèn de sa, lè m pran nouvèl la nan samdi, yo voye dekrè a ban mwen. Nan samdi, m fè prèske yon semèn pa dòmi. M pa dòmi, somèy mwen jis ale, m pa ka dòmi. Li enposib pou yon bagay ap pase konsa, epi pou gen le cœur de Christ. Pou gen yon kè pou le peyi, pou gen yon kè pou la jenès, pou gen yon kè pou lèzanfan, pou gen yon kè pou le futur, pou gen yon kè pou le, epi pou sa pa di w anyen. Li enposib. Peyi Dayiti se machwè tout Ayisyen, peyi Dayiti se figi tout Ayisyen. Lè peyi Dayiti trennen nan fatra, se tout Ayisyen ki trennen nan fatra. Lè peyi Dayiti ap trennen, kèlkeswa diplòm ou genyen, kèlkeswa tit ou genyen, kèlkeswa lang ou pale, lè w antre nan yon reyinyon pami tou lè blan epi y ap pale de Ayiti, ou pa fouti di m ou pa wont. Ou pa fouti di m ou pa wont! Ou pa fouti di m ou pa wont! Ke tout dyab tande. Bon! Se konsa, zanmi, pastè a t ap bay opinyon pa l, konsa l t ap preche nan legliz la. Men, m pral fè nou tande yon lòt konfrè, yon lòt sitwayen ki tou dènyèman k ap fè anpil pale anpil de li, ke yo menm ta rive trete se chimè eksetera. Anpil moun konnen l, e ki se Pwofèt Bèje. Menm Pwofèt Bèje tou bay opinyon pa l nan sijè sa a. Ann rete swiv pou n wè. Bèjè Modèl, m vin di 2 grenn pawòl la. Afè Senatus, Senatus avèk prezidan Jovenel Moïse avèk tout akolik li yo ap mande pou pèp la kapab fè madivin, fè masisi. E Senatus la menm di se pou kouzen marye renmen ak kouzin fè bagay. E m ap di pèp la wè je nou. Ou wè kote nou ye, on pil blofè, on pil magouyè. Nèg la te bezwen senatè, li mete on bagay sou kiki, li blafe pèp la. Epi m te di nou sa deja, kiyès k ap fè sèks ak timoun 13, 14 an, 15 an, se menm li menm. Epi l arete on pil nèg li mete o penitansye, ki te renmen ak timoun 18 an, 17 an, epi l vin ap ba zòt kiki, l arete yo, fè pòz l ap fè on travay. Men kounya men rezilta l. Men l tèlman anraje, debòde, pou l fè konnen ke nou ka renmen avèk kouzin nou, pwòp kouzin nou, pwòp kouzen, pou kouzen pran kouzin. Pou yo kounya la men yo mete drapo masisi madivin sou tèt Kanada. Mwen menm se poutèt sa m pa bezwen vwayaje. M ap di yo sa, m te fè yon sòt de teyat, menm jan tout moun ka fè yon teyat, avèk yon mas Telemendèl. Gon pil masisi nan radyo, televizyon, Karayib. Laplipa, paske gèt pa masisi. Ki nan masisi nan radyo Mega. Laplipa, paske gèt pa masisi. Tande byen wi, laplipa. Gèt pa masisi men gèt masisi. Sak masisi yo te kouri pranm pou yo pyejem, pou yo fin avèm. Men Bondye pi fò. Anben tout moun wè voksal yo, yo wè masisi yo kounya, yo wè madivin yo kounya ki tap pede pale tenten yo de pwofèt Bèje. Map diw sa mwen menm, m gen yon bèl madanm e Mendel toujou la l vivan. Mendel konnen sa pa tap janm fèt. E wap wè nan video m tap fè a Mendel la l parèt tankou gason. Bèje pap janm masisi. Map di a tout pastè, afè yo di si w pa dakò fè maryaj la wap pran 3 zan prizon an, map di eske prezidan a manman l oswa papa l a madanm li ki te fè nou gen papye a. Se Bondye ki te rele nou vokasyon, nou etidye pou sa, e Bondye chwazi nou, nou gon pèp. Se pou tout pastè pran lari, se pou tout pastè, tout pè, katolik, tout masonlòj, tout ougan ki pa dakò bagay sa yo. Sa k dakò yo, ret nan kowonpi nou. Pou nou pran lari pou nou di n pa dakò sa. Sa ka rive moun nan madivin, sa nan li menm, li pèsonèl. Masisi, sa e pèsonèl. Men w pa ka ap di si moun nan pa dakò selebre maryaj, w ap bay 3 zan prizon. W ap pa ka di pou moun nan pran dakò pran kouzin e kouzen. Pou w di pou kounya, pou senatè Zokiki, pou l ap vin di moun konsa, bon misye pa Zokiki ankò, se yon blofè, magouyè. Pou l ap di se pou moun gen pitit yo 15 an, 14 an, an pou yo fè bagay. Mwen menm m gen yon pitit, m pran madanm mwen avèk yon pitit fi, yon bèl pitit fi mwen ki gen 15 an. An m bal la kon vakabon paske m son bòpè pou vin pran pitit sa la, m pap ba w manti. Nèg la ap pran m tou. L ap pran m tou. A mwen m pap m tap dakò sa a. M tal pral di pa paske m pa papa l. Pa gen kaka sa. M gen fiyèl mwen. Ou konprann yo ban m parenn ki poko menm nan laj de 8 9 10 an pou yon nèg paske l byen fini l gen gwo zan pou l al di l pral pran l. Mesye m pap ba w manti yon nèg ki gen bib nan men w se met grenn nan bounda w pou nou pran lari a. E pran lari a se pa nenpòt jan pou nou pran lari a menm jan w wè nèg ap pran lari a. N ap pran lari a. Sa k pou sa k pou fèt la pou fèt. M pa gen pwoblèm y ap moun sa yo y ap fè masisi lakay yo nan salon lakay yo. Y ap fè ras kabrit yo, y ap kouche kouzen kouzin yo lakay yo nan lakou lakay yo. Men pa vin fè l nan salon pèp la. Bann fuck you. Bann vouzan. On nèg ki lach ret nan lach ou. Tout pastè, tout predikatè ann pran lari pwofèt Bèje gentan dispoze. E m gentan poze, a se papye m gen nan bounda m nan mwen menm, se pa fout yo menm ki te ban mwen li. Papye entènasyonal leta ban mwen an, e pa yo ki te ban mwen pou y ap di m pa dakò pou m selebre maryaj pou mwen. Moun ki vle a vle, moun ki pa vle tou pa ka vin moute sou, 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 nan lakou lakay yo konsa. Moun yo, nou wè yo, nou wè blofè te rele Senatus lan, nou wè magouyè te rele Senatus lan, nou wè l byen. Yeah, depi lontan, M te di sa, m di misye magouyè li mete bay zokiki pou l fè kòb pou l kaka nou. Amè men kisa l di tande. Pou gen pitit ou 15 ans, pou l pou nèg 40 ans ap koupe l, ap fè bagay avè l. Pou gen kouzin ou pou ap koupe l, pou ap fè bagay avè l. Bann fuck you, bann chen. Se konsa pou fè bèje te bay opinyon pa l. Men, daprè jan misye pale, si misye pa gen bon pye, yo pase sou li. Misye menm arive site yon seri de medya. Yo genlè te vle pase woulo konpresè a sou pwofèt Bèje l kouri. Misye site non medya yo, nou menm nou pa bezwen, nou pa vin fè piblisite. Donk kòm moun nou t ap swiv videyo a, nou tande sa pwofèt Bèje di, ki radyo, eksetera. E bon, elas. Bon, fanatik nou yo, e jan nou tande l la, jan nou wè l la, se konsa sa te ye. E m kwè nou menm k ap gade videyo a, nou pral bay opinyon pa nou o nivo de mesaj. Nou pral wè! Nou pral wè konbyen moun k ap bay opinyon pa yo, e kisa yo panse, kisa yo wè. Nou menm nou p ap di krik. E nou pral reponn tout moun. E penpòt kesyon nou ta vle poze anba videyo a, n ap bay li an kòmantè. Nou la n ap reponn tout opinyon tout moun, tout kesyon tout moun. Mezanmi, mèsi anpil fanatik nou yo ki te branche avèk nou, ki t ap swiv videyo a. Pa bliye jan nou di la, pataje videyo pou nou. Epi lèse kòmantè, kite kesyon eksetera. E si w poko abòne, abòne avè nou. Se t on plezi, non nou kòm toujou, Maximum. Merci, à la prochaine.